Kòman nou ye? Kòman nou ye? Seleksyon nasyonal la jwenn kalifikasyon l pou faz final Koup di Mond 2026 la. Ayiti sot fè yon rezilta istorik la nan yon dat istorik ki se, tankou n konnen l, 18 novanm. Ekip lan bat Nikaragwa 2 gòl a 0, jan n te swete sa a. Epi paralèlman, nan lòt match ki te mete ekip Ondiras lan fas a Kosta Rika, match sa a fini nil, 0 0 ant 2 fòmasyon yo. Donk, Ayiti kalifye pou Koup di Mond lan e se evidamman on gwo, gwo, gwo rezilta, on rezilta istorik. Poukisa? Paske Ayiti pa t kalifye pou on faz final de Koup di Mond depi 1974. Anpil, anpil, anpil sèl de lyès aktyèlman la, moun kontan, moun ap fete, e nou kalifye pou la premyè fwa depi 1974, 78 pase, 82 pase, 86, 90, 94, dèfwa n elimine nan premye tou, dèfwa nou pa rive avanse, 98, 2002, 2006, 2010, se pa 2 koup di mond ki pase Ayiti pa janm prezan, 2014, 2018, 2022 e finalman an 2026 n ap la. Pandan ke nou nan, m ta ka di, sèn de lyès ekstraòdinè sa a, fò m di nou ke m ta ka di moman an pa tèlman nan analiz, men se sa n fè. Nou analize aktyalite espòtiv lan e sa k sot pase la a. Pandan n ap fete a, nou pa ta ka pa analize l. E m ta kapab di ke seleksyon an bat Nikaragwa 2 gòl a 0. Dabò, pou n fè yon ti pale de 11 de depa seleksyon nasyonal lan, te gen anpil pale otou de 11 sa a, kiyès n ap mete pou ranplase Danley. Te gen gwo diskisyon paske Danley, seleksyon sa a pa konn jwe san Danley. Li, seleksyon Sébastien Migné a potko janm jwe yon match san Danley Jean Jacques. E gen anpil moun ki te gen yon sòt de kè kase paske lè Danley la efektivman se yon nèg k ap bat teren, ki kouvri anpil teren, ki make, ki fè gòl. Se yon prezans ki pa janm pase, m ta ka di inapèsi. E donk te gen anpil pale anpil otou de absans Danley Jean Jacques ki te sou sispansyon, n ap raple sa. Ebyen coach lan, ankò yon fwa, il a vu juste. Misye fè yon ekip ki te ase ofansif kont ekip Nikaragwa a. Misye jwe yon 4-1-4-1. Paske li fè menm ban defans lan avèk Lacroix, Delcroix, Adé e Arcus. Liy defans sa, epi dèyè yo genyen Placide. Epi li genyen Leverton Pierre ke l kenbe kòm, m ta ka di, santinèl devan defans. Ok, santinèl devan defans. Epi Bellegarde, m ta ka di nan yon pozisyon un petit peu avanse. Don Didson adwat, se te youn nan, m ta ka di, sipriz e konpozisyon sa a, avèk la prezans de Casimir anndan teren an. Casimir se yon jwè dèl ki abitye jwe lateral dwat oubyen demi ofansif dwat. Men jodi a, misye te anndan teren an pratikman dèyè Frandy Pierrot. Epi Rubens Providence te kontinye rete agoch. Ekip nasyonal la pral ouvè skò sou yon sipèb gòl. Yon veritab aksyon dekla, yon aksyon endividyèl, m ta ka di jenyal, de Don Didson jisteman. Bon pyon, bon pyès. Don Didson, misye fè gòl sa a, yon kwochè vè laks pou l drible yon premye jwè Nikaragwa. Epi misye konbine, li jwe avèk Rubens Providence, avèk Casimir an apui. Casimir te ekstrèmeman entèlijan, li jis reba l balon an. Casimir pa al nan kontwole, fè drib, non. E se kòm ta di w, m ba ou l, reban mwen l. Se egzakteman sa Didson fè avèk Casimir, e Casimir efektivman rebay misye l. E lè misye rive, li santi toujou l poko gen angle de tir ke l vle a. Li fè yon premye fent, li retire yon Nikaragweyen, li fè yon dezyèm, li retire yon dezyèm Nikaragweyen. E lè misye donk santi li alèz, li jwenn angle de tir la, misye fè frap pye goch la, kwaze dezyèm poto, nevyèm minit de je, Ayiti donk ouvè skò sou yon gòl vrèman ekstraòdinè de Don Didson. Misye fè maji sou gòl sa a. Anpil metriz teknik, anpil volonte, anpil sanfwa sitou. Paske lè w anndan sifas de reparasyon sa a pou w ap drible nèg, kenbe, m ta ka di enèji w, kenbe sanfwa w pou w pran bòn desizyon final la, se sa misye fè sou aksyon sa a. On gwo gòl. Donaldson fè gòl la, Ayiti mennen 1 a 0. Ayiti ap domine nan posesyon boul la, Ayiti alèz, li kontwole teren, nou rive nan 30 mèt ekip Nikaragwa a, men te gen ti dechè nan finisyon, m ta ka di aksyon yo, sa vle di lè nou rive nan faz final la, dènye pas la, dènye drib lan, dènye chout lan, te toujou manke yon bagay pou nou, m ta ka di mete skò a 2 0 pandan yon bon tan, malgre dominasyon trè klè ke n te genyen sou match la. Pral vin genyen la blessure de Frandy Pierrot, Pierrot blese pou kò l, e ranplase pa Duckens Nazon, lè sa nou te nan 30èm minit de jeu, ok, Nazon rantre nan match, Pierrot sòti, m ta ka di yon chanjman pòs pou pòs nòmal. Nikaragwa ap eseye, Nikaragwa eseye, yo choute de lwen, yo fè de long flèch, nan fen premye mitan an, yo fè yon repriz de vole ki pase lejèman akote, m ta ka di y ap eseye pouse pou yo wè si yo ta kapab, avèk fyète ke yo montre pandan tout semèn sa nan konferans de près, pale, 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 nan pale, pale, pale a, yo te bon lòt jou sou Honduras, men antrenè yo a kontinye pale, ke l vle genyen Ayiti, li p ap fin dènye nan poul la, pakèt pale anpil, se yon nèg ki pale anpil antrenè sa. Epi, bon, fen premye mitan, Ayiti pral fè dezyèm gòl li nan match lan, yon aksyon klasik, a pati de la dwat, vrèman trè byen egzekite, Donaldson gon balon, li jwe sou Arcus ki fè overlapping nan kote dwat, Arcus fè apèl la an pwofondè sou lèl dwat li an, epi Arcus santre, kiyès k ap parèt? Providence, kout tèt, gòl, 2 0. 2 0, fen premye mitan, fò m di nou ke nou menm manke fè yon 3 0 pa Duckens Nazon nan menm fen premyè peryòd sa a. Epi, donk mitan rive, 2 gòl a 0, Ayiti mennen trankil, yon premyè mitan metrize kote nou te klèman siperyè ekip Nikaragwa a. Pandanstan la, de lòt kote, Ondiras, Kosta Rika, match sa a 0 0, ok. Donk, ki fè afè nou, paske se egzakteman sa nou te bezwen. Yon viktwa Ayiti epi match nul nan lòt bò a. Se konsa l te ye a la mitan. Dezyèm mitan an, Ayiti kontinye, m ta ka di dominasyon l lan pandan premye 10 minit yo, ou santi vrèman ke se menm ekip lan ki retounen. Men pwogresivman nou pèdi nan, m ta ka di dominasyon sa a, e ekip Nikaragwa a fè yon ti monte volim nan. Gen de faz de jeu kote Nikaragwa yo fè kèk bèl konbinezon, ok, yo konbine byen, yo eseye rantre nan sifas de reparasyon nou an, yo eseye kreye danje, men m twouve malgre ekip Nikaragwa te fè yon ti monte volim nan, nou menm nou te repliye byen, nou te prezan, nou pa t bay do nou, ekip la pa t ekspoze tèt li. Mwen panse ke defansivman tou ekip sa a fè yon trè bon travay nan match jodi a kont ekip Nikaragwa a. Te gen angajman, te gen prezans, te gen, ou santi tout nèg yo ap di ke fòk nou bay dènye ji sa a pou peyi a, pou listwa. Paske gen bagay ou fè, li rete a jamè. Tankou nou pa t janm sispann pale de ekip 74 la depi vrèman dè deseni, enben, se paske yo te fè yon bagay. Enben la, ekip sa a te gen yon motivasyon pou l te repete 74. E 63èm minit de jeu, pral gen yon lòt chanjman, Donaldson sòti, Martin Expérience antre. A se moman gen yon lòt chanjman ankò taktik nan match sa a, Providence vin pas a dwat, Expérience monte kòm ofansif goch. Ok, epi Casimir rete nan plas li, Nazon rete nan plas li. Ekip nasyonal lan kontinye gen balon an, Bellegarde te trè enpòtan nan eseye kenbe boul la pou seleksyon nasyonal lan, pase pye l sou boul lan, fè nèg yo respire, kite ekip nasyonal lan, m ta ka di nan peryòd dominasyon l lan. Epi, malgre Nikaragwa de tanzantan fè yon ti pèse, pa egzanp gen yon arè Placide fè ki te, m ta ka di ase enpòtan pou nou, yon frap o premye poto, misye te solid nan premye poto an, misye kenbe skò la a 2 0. Lòt chanjman vin fèt ankò, Carl Fredson te rantre nan match, Lambert rantre nan match, Ayiti jere, m ta ka di, rezilta l kòrèkteman, li bat Nikaragwa 2 gòl a 0. E de lòt kote, pa janm gen anyen k chanje, Ondiras fè nil kont ekip Kosta Rika a 0 0. Ekip Kosta Rika a te gon ekspilsyon nan match sa a. Malgre tou, Ondiras pa janm eksplwate li. Match la fini 0 0. M te di nou sa, gon gwo rivalite ant Ondiras e Kosta Rika. Trè souvan, m ta ka di, ils se battent pou kiyès ki premye nan zòn Amerik Santral lan. Ilèvrè Kosta Rika gon pi bèl istwa, li gen plis, m ta ka di, siksè repete ke Ondiras, men Ondiras gen de bagay ekstraòdinè tou ke l fè nan zòn sa a. Donk, vwala, sa vin fè ke Ayiti fini ak 11 pwen, Ondiras fini a 9 pwen, Kosta Rika fini a 7 pwen e Nikaragwa fini dènye a 4 pwen an. E fò m di nou ke Pandan Ondiras fin a 9 pwen, Ondiras tèlman t alèz, e aprè 4 premye jounen yo, nou sonje se li ki te lidè, enben Ondiras pa menm kalifye pou koup di mond, li pa menm prale nan baraj paske gwoup sa a, nou te di sa, se yon gwoup trè konplike pou l ba yon meyè dezyèm. Malè a moun k al fin dezyèm nan paske ou gen anpil chans pa kalifye pou koup di mond lan. E sitiyasyon an se kisa l ye nan gwoup sa a oubyen nan zòn nan? Ayiti kalifye kòm premye nan gwoup li an, evidamman se yon siksè, m ta ka di, enòm pou la seleksyon nasyonal ki kalifye pou koup di mond. Epi ou genyen Kiraso ki kalifye tou, Kiraso kalifye pou koup di mond lan. Epi lòt kalifye an nan zòn sa a, se, fò m ban nou l byen, Panama kalifye, ok, Panama kalifye sou ekip Suriname nan, Curaçao kalifye sou la Jamayik, epi Ayiti kalifye sou Honduras. Men Honduras ki dezyèm fè 9 pwen, Jamayik dezyèm 11 pwen nan gwoup pa l la, Suriname gen 9 pwen, ok, nan lòt gwoup la. Suriname gen 9 pwen an diferans plis 3, Honduras gen 9 pwen an diferans plis 3 tou. Anfèt, ou genyen e Suriname e Honduras ki fini a menm kantite pwen. N a gen lokazyon nan yon lòt videyo ba ou detay sou kiyès donk yo pran kòm 2 meyè dezyèm nan poul la. Men lesansyèl se ke Ayiti, Ayiti nan koup di mond. Wi, n ap la ane pwochèn Ozetazini, o Meksik e o Kanada. Se vrèman yon moman istorik. Se yon moman istorik nan, m ta ka di, anal foutbòl ayisyen an, paske tankou n di l, se yon peyi ki nan sans sa a, soufri, e mwen kwè ke nou te merite yon prezans an koup di mond. Alò, lòt jou, resamman, te genyen yon deba ki te fè yon pakèt pale anpil, se te Etzer Emile, ekonomis ki pale anpil sou Ayiti, ki te fè yon entèvansyon, ki te pale de 1804 pa rapò a kounye a la, e ke fòk nou sispann pran 1804 lan kòm yon referans absoli, fòk nou avanse, ok, bon, m ta ka di diskou misye a, li te ase tranchan, gen de moun ki te pou li, gen de moun ki te kont li, men sa pou nou sitou retni, se ke listwa se yon bagay ki ap avanse pèpetyèlman. Sa vle di, jodi a, sa k fèt la la, nan 5, 10, 20, 30 an, 40 an, 50 an, yo pral pale de li. Ok? E donk, se sa w fè jodi a, fò w kontinye fè. Fò w kontinye fè pou w anrichi istwa w, pou w grandi kòm pèp, pou w grandi kòm peyi, nan ka n ap pale la, pou w grandi kòm ekip foutbòl. Seleksyon nasyonal sa a, li te kanmenm rete nan yon mit 1974. 74, nos héros de 74 ap kontinye rete sa yo ye a. Sètadi ke se te pyonye yo, lè Henri Francillon, Pierre Bayonne, Tom Pouce, Philippe Vorbe, Manno Sanon, Guy Sainvil, Eddy Antoine, etsetera, etsetera. Nèg sa yo te fè sa yo te fè a e yo genyen absoliman tout merit yo, ou konprann, à jamais les premiers, ok? Se yo premye ki t ale nan Koup di Mond pou Ayiti. Mentnan, nou pa ka rete la. Ou konprann? Nou pa ka rete la. Fòk n avanse. Paske listwa ap avanse. Paske tout lòt moun yo ap avanse. Ou konprann? E donk, fòk nou fè de nouvo bagay, fòk nou ekri de nouvèl paj. Se konsa w grandi kòm pèp, se konsa w grandi kòm peyi, se konsa w grandi kòm ekip. E mwen vrèman kontan anpil ke mwen fè pati, donk, de, m ta ka di, e m ap viv avanti sa a, oke? Ke mwen viv kalifikasyon seleksyon nasyonal lan. Ekip sa a, jwè sa yo, e mwen, yo grandi nan men nou. Moun ki jenerasyon ki gen 30 an, 35 an, 40 an, 45 an, jodi a la, se jwè sa yo, yo konnen yo byen, yo grandi anpil nan yo ann Ayiti, yo travèse ale aletranje, nou wè yo, e anndan seleksyon sa a menm. Pa egzanp, 2019, lè ekip la fè demi final nan Gold Cup lan, elimine de justesse par le Mexique. Anpil nan nèg sa yo, yo la nan ekip sa a toujou. Nazon, Pierrot, Orcus, Ade, nèg sa yo, yo ankò nan ekip sa a. E pou moun ki toujou panse ke 2019 se te yon kou, wi e non, men mwen kwè ke sa nou fè jodi a la a, pandan dènye faz eliminatwa sa a, li tou senpleman montre ke ekip sa a, li gen anndan, li gen nannan, e le fèt ke nou genyen pa mal de jwè k ap jwe nan wo nivo a, e mwen souvan fè videyo konparatif sa yo pou mwen di nou ke atansyon, gade Ondiras, gade kote jwè l yo ap jwe, gade Kosta Rika, gade kote jwè l yo ap jwe. Ekip ayisyèn sa a pa genyen anyen pou l anvye a nivo foutbolè Ondiras yo, nivo foutbolè Kosta Rika yo. Tout sa n te bezwen an, se yon ekip ki gon matirite taktik. Oke, epi ki genyen detèminasyon abityèl gwo ekip ayisyèn yo. Paske fizikman nou reponn avè yo, Teknikman, nou reponn avè yo. Se syans taktik lan anpil fwa nou pa genyen, fè vye fot, fè vye erè, fè movèz pas, epi lè n ap atake tou, tankou m ta di w konbinezon. Men ekip sa a, si w ap gade byen, li montre anpil pwogrè nan aspè sa yo. Pa egzanp, gen nan match yo nou jwe, pa egzanp, 2 dènye match nou jwe la yo, nou pa pran gòl ladan yo. Nou genyen ekip Costa Rica 1 a 0, nou genyen Nicaragua 2 a 0. Ok, donk, defansivman tou, se yon ekip ki amelyore anpil, ou wè mwens fot, ou wè mwens erè, ou wè mwens vye gòl nou pran. Ok, e sa a te toujou yon gwo pwoblèm nan seleksyon nasyonal nou yo. Mwen kwè donk ke ekip sa a franchi definitivman yon palye, e, ta ka di, pa gen manti ladan l, nou pral jwe koup di mond, nou pa t jwe l depi plis pase 50 an. Donk, se sa yo rele w franchi yon palye, ekip sa fè l, mesye vrèman felisitasyon, nou fè yon bagay ekstraòdinè la a, de gòlkipè jiska atakan, an pasan pa defansè, mitan teren, jwè k sou ban, jwè k pa nan gwoup sa a la a tou, pa egzanp, men ki te nan faz anvan yo nan eliminatwa a, yon panse espesyal pou nou, paske nou te fè pati de gwoup sa a tou ki fè eksplwa sa a. Vrèman chapo. N ap gen de lòt videyo sou kalifikasyon seleksyon nasyonal lan. Nou pral eseye, pa egzanp, nan lòt videyo, regade pakou a, ok, de 0 0 ke n te fè kont Ondiras la jiska viktwa sa a kont Nikaragwa 2 gòl a 0, Ayiti premye nan yon poul ki gen Ondiras ak Kosta Rika, se pa ti bagay piti. Grenadye alaso e n ap pral alaso pi rèd an 2026 nan koup di mond lan.